Kòman nou ye tout fanatik Makaya Info yo? Men nouvèl k ap fè aktyalite a, Maggie Durcé marye mezanmi. Il n'est jamais trop tard pour bien faire, se mesaj sa ansyèn minis komès la Maggie Durcé mete sou pwofil li, li pa kache tout moun depi kèk jou tout moun ka remake ke Maggie Durcé ap taye banda sou twal la pou montre moun ke depi tèt ou pa koupe ou kapab mete chapo. Se sa, Maggie Durcé marye anfen mezanmi tout moun kontan pou li. Nou konnen ke Maggie Durcé li t ap viv ansanm avèk ansyen premye minis Evans Paul, ebyen Evans Paul pèdi fanm nan tout bon vre, Maggie Durcé marye ansanm avèk pastè Marc Arthur Bertrand, e sa ki vrèman bèl la mezanmi, designer Maggie Durcé li fè design wòb li epi l mete rad li sou li, e si nou gade nan youn nan mesaj ke l poste yo li di wòb sa digne d'une impératrice conçue pour être aimée. Waw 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 gade lanmou fòw fè djòlè e lè w gade rad ki sou fanm nan vre ou gade ou wè rad la bèl tout bon vre mwen menm map mande kisa Evans Paul di lèl gade fanm sa tout bon vre ale nan menl paske gen anpil moun ki pat janm kwè ke Maggie Durcé te kite ansanm avèk ansyen premye minis lan tout moun te toujou di se manti se pawòl moun yap fè Maggie Durcé pa kite ansanm avè Evans Paul vre, moun yo ka toujou gen pwoblèm, yo ka toujou nan kont, moun renmen pale nan afè moun, moun yo se 2 minis yo ye, moun yo pa nan kont mezanmi se tan yo pa genyen, patati patata pow! Men fanm nan mete postè maryaj li ansanm avèk mari l la, kounya la pa gen okenn manti nan sa, n ap gade Maggie Durcé kijan li kouche sou kabann li, gade l ap fè chèlbè, nou konnen pèsonaj piblik sa yo dèfwa yo kache dè enfòmasyon yo pa kite w wè l, ebyen Maggie Durcé li menm li pa gen anyen pou l kache li pa gen anyen pou l kache gade l montre tout bagay aklè l parèt tout kò l, li montre w li kote l ansanm avèk mari l, kote yo wè y ap prepare lune de miel yo, n ap gade la marenn maryaj la, nou konnen bon Michel Chatel se bon zanmi Maggie Durcé se li menm ki penyen marenn maryaj la, byen sur se li menm tou ki penyen la marye a, bèl bagay, bèl maryaj ki te fèt nan Ritz Kinam, nouvèl la gaye. Ansyèn minis komès la Maggie Durcé, ansyèn direktris INFP a kounya li vin sekretè deta a la fòmasyon pwofesyonèl la gade fanm nan marye. Il n'est jamais trop tard pour bien faire se ti toule sa yo ti kande ti piman bouk sa yo ou wè madanm nan ap lage. Alò la fanm kap lage tèt yo a mezanmi pran men nou, pran men nou fè pitit pa vle di nou mouri pou sa lè nou gade Maggie Dieucé son fanm ki konn kenbe kòl K-plim oubyen Evans Paul nou wè son bon jèn jan enben lèl te kitel ou ta di lavi fini pou fi a ebyen non depi tèt ou pa koupe espere mete chapo ebyen men modèl la. Wòb maryaj li bon m pa konn si nou fò m pral konte sou 5 pou m wè kiyès kap di m ki madan on prezidan ki te mete yon dyadèm ki sanble ak dyadèm menm jan a Maggie Durcé. M ap konte sou 5 pou m wè si fanatik Makaya yo entelijan 1 2 3 4 5 Kiyès ki di Martine Moïse la? Se o! Bon m montre nou ki premyè dam ki te marye nan yon stil dyadèm menm jan a Maggie Durcé. Vwala, Michelle Bennett. Kounye a la se nou menm ki pwal di m èske dyadèm Michelle Bennett la avèk dyadèm Maggie Durcé a kiyès nou pi renmen. Fon ti pale m de wòb la tou pou nou di m èske nou monte abò pou wòb Maggie Durcé a. Bat on ti bravo pou li si se pa sa. Oubyen mete yon ti jèm si nou renmen wòb la epi desann jèm nan tou si nou pa renmen li mezanmi. Depi nou pa renmen l di nou pa renmen l. Men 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 antouka m ap gade la m pa konnen si m pa konn gou bouch mwen gen bagay. Pa bliye abòne a chanèl la peze bouton notifikasyon an rete sou Makaya mezanmi depi w sou Makaya nou se fanmi.